Bonjou, bonswa, byenvini sou chanèl mwen an, non mwen se Daphné e jodi an mwen gen pitit fi m ki rele Taylor! Bonjou YouTube! Se kòman w ye? Kòman w ye? Non mwen se Taylor. Non mwen se Taylor and Daphne. That's okay. No. Alright, girl. Timoun li tèlman anmède m li ka fè yon videyo avè m, so mwen kite l jodi a, ok? So, what's up YouTube? Welcome back to another video, and this is your girl Daphne, and Little Miss Taylor. Little Miss Taylor. Ah! Guys, my tooth come out today. Show them, montre yo. Dan l shut. Now let's open it. What are we doing today? Playing slime. Okay. And you guys want to play too? Okay. Yeah, you do? Uh-huh. Oh, you do? Yeah. Ooh, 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 ooh. You wanna show them your pajamas? Nou mete paji, how you say it? Paji. Pajama. Pajama. Nou mete pajama paske nou pral dòmi. Men tèlman anmède pou videyo sa, timoun n ap fè. So, ann ale. What do we have, Taylor? Kisa nou genyen? Bonjou YouTube, bonswa YouTube, byenveni sou chanèl mwen an. Non mwen se Daphné e jodi an mwen gen ti pitit fi mwen Taylor avè m. Timoun, tifi sa tèlman anmède m fè videyo sa. Li 10 è di swa mwen oblije fè l avè l, ok, pou nou menm, paske l ap di konsa ke, oh manmi, mwen renmen chanèl ou an, oh manmi, èske m ka patisipe? So m deside di l wi. An avan. So n ap fè jodi a, n ap fè yon bagay ki rele slime. Timoun, li nasty. Mwen pa renmen l, men pou yo menm, mwen renmen l, ok? Ok. Deja montre sa nou genyen, nou genyen glue, nou genyen koulè, nou genyen anpil bagay nou pral mete ansanm. Anpil bagay yo, timoun, m pa konnen kòman m fè yo. An palan de sa, m te deja ouvri bwat la deja, m just pa t jamè fè l, so jodi a nou deside fè l, ok? Sa m te sot montre la, se yon bagay ki rele glitter. Ti sprinkle yo, ki klere yo, ok? So, ann ale, ann gade. Ok, sa m ap li la, timoun, se direksyon pou fè slime nan. Men tifi an di konsa ke, manmi, ou konn sa k pase? Si w pa konn fè l, gade direksyon yo, w ap konn fè l. Ala tifi derespektan sa, mezanmi, ala tifi frekan. M ap ba l kèk pataswèl wi, mezanmi. E pa vre. Kounye a la, timoun, si nou wè la, se ti bagay yo m ap mete ansanm. M pran l, m ka konekte yo ansanm. An palan de sa, mwen pa konnen sa m ap fè a non. Mwen pa tèlman gade direksyon yo non. Men m konnen pitit mwen sot di m konsa ke pran bòks la pou m ka gade l. Se sa fè l ap gade m konsa. Timoun yo twò entèlijan, en. Kounye a m sot fè yon ti gade, kounye a m ap konekte, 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 konekte. An nou gade Daphné k ap konekte bagay pou slime. Men timoun, finalman m konekte l wi. M pa fè l trè byen, men m konekte l, ok? So kounye a m mete l ansanm, m ap bay li. An nou ale, an nou ale, kounye a m ap speed videyo an pou nou ka wè sa m ap fè byen vit, ok? E li te gen yon kote ladan, m te stuck, timoun. M te kole. M te kole. M te kole, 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 dekole, right? Kole, kole, ole, o, ole, ole. M pa konnen chante a, ok? Dekole, ole, o. M pa konnen chante a. M pa manman l, m pa papa l. Dabò, m di sa m di an, ok? Vin bat mwen. So, kounye a la, timoun, m resi jwenn bout jwèt la. M resi jwenn bout a jwèt lan. So, kounye a, n ap mete l ansanm, koneksyon, koneksyon, ann gade kòman bagay yo ap devni, right? Gade, nou fè l, nou fè l, m danse, wololoy, wololoy, mwen danse, men Daphné k ap danse. Kounye a la, timoun, m ap dekachte ti bagay la pou nou ka mete l anndan l, men ou pa bezwen pè paske avoka m gen ki rele Taylor an, li pral montre m sa pou m fè. Se avoka m li ye, l ap montre jan pou m fè l. Ou wè, li pran, li di manmi m gen sa m ap fè l pou ou. M di ok cheri, just montre manmi w, ok? L ap montre m kòman pou m fè l, ok? Ou wè, menm touche m ap touche l, li retire l nan men m, right? M touche l, li retire l, wi. Ala tifi eklere sa, hein? Ala tifi eklere sa. So anyways, timoun, an nou kontinye. M pa konn sa pou m fè avè l, men m byen si, talè se ti gason m nan k ap montre kòman m ka mete l. Ok? So, kounye a m ap gade direksyon yo, gade direksyon, sa pou m fè, sa pou m fè. Oup, sa nou pran la, nou pran koulè a pou nou ka kòmanse pwojè a. Koulè woz lan. Ou mèt kwè, timoun, m ap jete koulè woz la atè a kanmenm. M ap gade ti gason m nan paske li di li vle vini. M di l, vini, avanse, vin jwe avè nou. Men li, li chita. Hi, DJ. Hi, handsome. Hi, cutie pie. Timoun, mwen renmen pitit mwen anpil, ok? Mwen renmen pitit mwen anpil. Mwen fyè de pitit mwen, ok? So, nou kòmanse fè l, nou kòmanse fè l. Timoun, bagay la nasty, li gooey. Li, kòman di gooey an kreyòl? Li, Li vrèman slimy. Kòman di slime? M pa konnen kòman di slime. Ok, li glise. Li glise, li vrèman glise. Tankou yon bagay glise n ap fè la. Kounye a nou mete ti bagay ladan, n ap mete l anndan l pou nou ka vire l. Ok, ok, kounye a la m pa ti gason pa la, m pa tèlman renmen l nan men m. M santi m mal alèz. Men nou fè l wi timoun. Nou fè l. Men, men, men gade avoka. Gade, gade, gade jan l ap gade m. Gade jan l ap gade m. Paske m manyen ti afè l la wi la. Gade, gade yon koze. Gade yon koze, souple, vin pran tifi sa, ok? Vin pran l nan men m. Ok, timoun, byenveni avè m. Kounye a la nou pral nan yon ti fèt avè m, ok? Vin nan ti fèt avè m, ok? On fèt timoun. Hi, my sweetheart. Fèt ti neve m, ti nyès mwen. Ok? Vin avè m, ann ale, ok? Hezekiah and Faith, timoun yo. Yo gen 2 zan, yo gen 2 zan, ok? So, ann nou gade dekorasyon an, ok? Dekorasyon an fèt lakay. Si w bezwen dekorasyon, fè m konnen, m ap di moun nan konsa ke, tande, ekout. On moun bezwen fè dekorasyon, fè l fè ti lajan, ok? Anyways, ann nou gade dekorasyon. Li menm ki fè l pou kont li. Ah, dekorasyon yo bèl wi timoun, byen bèl bagay, byen kanpe. When somebody is talented, e moun nan travay di, èske w gade? Èske w gade? Ah, anpil talan, anpil talan, anpil talan, byen chita, byen bagay, bèl bagay. All right now, you did that. Tout moun te enjoy yo, ann nou gade. Ann nou fè on ti gade toujou. Timoun, si n ap mande m kote Taylor avè DJ, yo te la wi, men tèlman y ap jwe. Probably upstairs oubyen anndan, m pa konnen, ok? Men timoun, gade selebrasyon. Oh, Jezi. Mezanmi, moun yo pa vle gade kamera, non. Wè, tout moun ap selebre, tout moun ap just enjoy fèt lan, tout, gade lovebirds yo. Gade yo. Gade yo. Tout moun ap just, you know, relax and, you know, bèl bagay. Bèl bagay. Ok, tout moun just chita, yon bagay trè senp, trè, vrèman intimate, just close friends and family. Ok, just close friends and family. Pa gen anpil moun, ok? Nou te gen de fèt, so anpil moun pa vini, so, hey. Ok, mi se twa fèt jou sa, twa fèt. Anpil moun pa vini. Me DJ, me Rachel Tololo, me Rachel Tololo. Hi Shashu, hi Zira, hi Zira. What, me Hezekiah. Tout moun ap jwe, tout moun ap relax. Me ti glan, wi, timoun. Tout moun ap relax. DJ pa konnen sa pou l fè avèk tèt li li menm. Anyways, mwen vle di nou mèsi paske nou te abone. Mèsi paske n ap gade. Mèsi paske n ap sipòte. Hi Riley! Pa bliye pou like, comment and subscribe. And m ap wè nou nan lòt videyo, ok? Bye guys!